Ok, m leve maten, fè manje a pou. Ah, ou dòmi nan youn nan, nan. Leve, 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 al benyen, al benyen, leve, leve, al benyen, m pral chofe manje a pou. Ale, m pral chofe manje a. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. Ay, Jezi wa. Kounye a kòman w ap fè m la? Non lavi mesye. M pa wè kote m pèdi la a mesye. Ti soti m fè la m pèdi, m fè tout jounen an deyò wi. Bagay sa m ta resi di madanm mwen l ap tèlman ri. M rele l la. Mèsi m te ka jwenn li. M pa nan de sa la. M santi m pa kapab ankò wi. Pase gen tout tan sa nan peyi a m pa janm ka travay. Madanm mwen ap mete m san souf vire tounen. L ap rele m mande m kòb, li pa ka sesi, li pa ka se lòt bò. Ò mwen menm m pa konn kòman pou m fè m jwenn travay. M pale avèk Bolivar, li di m l ap chache travay pou mwen jiska mentnan, men je l, men pa m. Chak jou m leve se bwè m manje m bwè men m pa janm santi m alèz non. Se kan m ta jwenn yon travay pou m ta santi m byen pase m gen responsablite, m gen tout tan sa a fòk mwen kapab degaje m pou m jwenn yon travay. Byen m ap rele madanm nan m pè l paske depi m rele l la m santi m gen pwoblèm wi fò m te ka di l. Telefòn nan pa sone non. Bon depi maten sa m sòti li pa wè m konekte menm yon mesaj li pa kite pou mwen. Kòmsi li vle fè m santi ke m pa enpòtan pou li. Rele l ou chak ou rele l ou pa janm ka jwenn li. Ou ekri l sou telefòn ou wè depi kilè sa depi yè m ekri l. Li li mesaj la li pa fè m repons. Se bagay m rayi wi lè l fè. Men bon bagay la. Ok, ou leve, ou, men, wè, kite online. Ok, kite yon mesaj pou mwen, di m cheri kòman w ye. Ou konprann? Moun nan lè ou te bò kote l, li te ba w tout love ou te merite. Kou fè sa ou deplase ou vire, li gentan bliye w. Mwen bagay konsa m pa renmen l. Pa janm ekri m non. Pa janm ekri m. M ap kite mesaj la pou li. E kòmsi l vle fè m santi li pa m pa enpòtan pou li. Kòmsi absans mwen pa janm nwi l. A di se sa wi. Kòmsi li menm li byen epi mwen menm mwen pa byen. M ap panse avèk li, li menm li pa janm panse avè m. Men m konnen e pati m pati e pa mouri m mouri. On jou kanmenm fòk mwen wè ansanm avèk li. Cheri sa k pase w anfòm? Bon, m wè w pa online. M wè w te online depi a kilè sa depi a 2 zè m wè ou pa ou pa ekri m. Dayè gade konbyen m kite 3 mesaj pou ou, ou li mesaj yo ou pa janm fè m repons. Konprann? Lè w fè jan de bagay sa yo, li pa fè m plezi, li pa fè m byen. Paske, ban m di w byen cheri, oke, se vre ke m konnen ke m ansanm avèk ou, nou chak ap viv nan yon peyi diferan, dayè m pa pre w, oke, nou pa ka wè chak jou, men konnen ke se sèl mwayen pou nou kapab rete an kominikasyon se pa mwayen de telefòn nan. Dayè, si toutfwa ke pandansetan m pa la ou pa ka montre m ke w anvi m, ke w toujou gen menm amou an pou mwen, e kòmsi w dekouraje m. Pandansetan ou rive nan yon peyi, mwen menm m ap soufri doub pwoblèm. M ap soufri kote ke m rive nan peyi a, m poko janm ka nan travay, e m ap soufri ou menm ki pa bò kote m, e m ap soufri kounye a la ou menm k ap meprize m. Imajine w. Hein? Se sèl mwayen pou nou rete an kominikasyon, se ke fò nou kapab toujou rete an kominikasyon, fò nou kapab pale tanzantan, men lè m ekri w, ou toujou di mesaj la ou pa janm fè m repons. Sa pa fè m plezi. Dayè m kite mesaj sa pou ou, m pa konnen, m wè w pa online, m wè w te online, depi kilè sa ou pa menm kite yon mesaj pou mwen. Jan de bagay sa yo pa fè m plezi. M pa kapab, m pa kapab. Fò w chanje fizi w zepòl, mwen jan de bagay sa yo m pa ka pran l. E kòmsi se mwen menm ki toujou anvi tande w, se mwen menm ki anvi toujou pale ansanm avèk ou, men ou pa janm anvi pale ansanm avèk mwen. Otrefwa ou t ap pale ansanm avèk mwen, fè yon vye diskisyon ansanm avèk mwen, m pa konn nan ki kontèks, m pa konn poukisa. M pa, bagay sa yo m pa renmen l. M pa renmen l. Bagay sa yo fò w pa fè m ni mwen menm. M pa kapab ladan l. Hein, wi. Si pa egzanp mwen menm jounen jodi a m pati m vin nan yon peyi m ap pase mizè, fò moun nan kapab, fò moun nan kapab konnen se li, se pou li menm, se pou ou m ap pase mizè. Paske m bezwen avni, m bezwen yon lavi miyè, paske demen si toutfwa ke m reyisi, se ou menm ki reyisi. Dayè, fò w kapab ankadre m, m pa renmen bagay konsa. Li pran fèmen konbyen talè sa. Depi jodi a, jan m chita la, m pa fè anyen. A pito m rele Carline, mesye, li ka vin la, li ka fè yon ti tan avè m. M ap fè sa, ban m eseye rele. Sa k pase la menm? Nou la frè m, nou la, n ap kenbe. M tande w byen move w ap pale la. Sa w gen la? Ah, e pa fòt mwen m gen madanm nan. L pa janm vle pale avè m. Depi yè m ekri l, m ekri l 3 mesaj, li li mesaj yo, l pa reponn. Jodi a la gade m fè tout pati sa m fè tout jounen an, se kòmsi m santi ke m pa gen enpòtans pou li ankò. Mwen jan de bagay sa yo li ban m pwoblèm, kòmsi la menm si moun nan pa ta nan anyen, w ap fè m panse se yon bagay. Ou konprann? Bon, gen de bagay nan, gen de aspè nan bagay yo. Pafwa li gen dwa li mesaj la, li li mesaj la, li pa dwa fè w repons, epi mesaj la pa ka ale. Donk, ou konnen sitou Ayiti gen yon pwoblèm de nèt kounye a k ap bay pwoblèm. Ou konprann? Li gen dwa pa gen ase de megabay tou. Ah, frè m, m di w byen. Alò, ou konnen. Mwen menm, madanm mwen, madanm mwen li ye, m konn kiyès li ye byen pwòp. Ou konn sa m vle di w? Dayè, avan menm m te vin isit, li te deja pa t aksèpte. Se paske m pale ansanm avèk li, m konvenk li ki fè li te dakò. Ou konn sa m vle di w? Depi w wè toutfwa ke w wè w pati, ou viv, w ap viv, ou pa viv pre moun nan, ou wè kòmsi lè w ekri l li pa reponn, ou rele l li pa reponn, se kòmsi ou vin pa enterese moun nan ankò. Ou konprann? Sa w di a m ta vle Dayè li menm li pa janm mete li nan plas mwen pou l konnen kisa m ap andire. Imajine w ke m pati se m konnen ke m kite w. Dayè se ou se ou menm mwen genyen. Konsa tou m konnen se li menm, se mwen menm li te genyen. Men si toutfwa ke w pa vle rete an kominikasyon ansanm avèk mwen, kisa w vle di m? Bon, Èske l t ap fè w byen etanke yon gason? Tande, ou poko move konsa non. Alò, mwen di w bagay la byen, alò m pa ka di w e aji, men fason ba yo, jan m di w la, yo ka konsa. Bon, alò w konnen tou, sitou ou poko ap travay pou w ap voye ti kòb, ti kòb pou te kite a, bagay sa yo, ti kòb la ka gentan kòmanse pran kou, bon. Alò moun nan wè w, tout sa ka, li ka imajine sa yo nan tèt li tou, ou konprann? Bon, e w ap swiv li, swiv li annatandan pou tande kòman ke l ap Frè m, konpòte li. M konnen, m ka konprann ke moun nan l ap soufri. Ou konprann? Mwen menm tou m ap soufri. Èske m p ap soufri? Mwen menm m ap soufri. Sèt, m pa soufri grangou, m pa soufri fason l ap soufri a, men mwen, mwen soufri. Santimantalman m ap soufri, ekonomikman tou mwen menm m ap soufri paske m poko gen yon travay. Ok, m konnen si toutfwa ke ou egziye w pou w soufri ansanm avèk mwen jounen jodi a, demen si Dye vle m konnen ke bonè a se ap pou nou. Ou konprann? Men si toutfwa ke ou pa reziye w pou w soufri ansanm avèk mwen, demen se lè m vin reyisi. Imajine w. Dayè fòk ou kapab soufri ansanm avèk mwen nan bon tan ni nan move tan. Se pa sa vle di pou ou kòmsi ou pa vle pale avèk mwen. Lè ou tande l rele m frè pa m, m ap di w. E frè m ou ye. Lè l ap pale ansanm avèk mwen, se kòmsi m santi pawòl mwen yo vin pa gen okenn enpòtans pou mwen. Pa gen sans. Non, pa gen valè. Ou konprann? E mwen menm, m pa renmen l konsa, bagay sa a m santi m dekouraje. Tande m ap di w yon bagay la. Swa li menm, li rete oubyen, bagay de bagay li ye. Ant li rete oubyen li pa rete. Moun ki nan move chemen kounye a la, m te kapab di se li menm ki nan move chemen ou menm ou nan bon chemen. Kòman frè m, ou di ant li rete oubyen li pa rete, kòm se pou kite m? O kòman? Ah frè m. Li gen dwa deside, li gen dwa deside ke li. Mwen menm madanm mwen anpil wi frè m. Bon, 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 bon ou pa la monchè. Kite! Sa se pa bon bagay. E pa tout fanm ki gen kouraj pou sipòte pou tann yon mari. Antouka, si l ta met sa nan tèt li, li p ap bon pou li menm. Ok, m konnen ke m rive nan peyi a, m poko gen papye, men m konnen. Tankou granmoun yo di, dèyè do pa nan ginen. Pase mwen menm m soufri pou madanm mwen anpil, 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 anpil. Ban mwen, alò ou konnen mitan tout nèt, depi mwen pou mwen. Frè ou toujou ap jwe. M ap pale pawòl serye avè w kounya la w ap jwe avèk bagay serye. Kounya la, mwen menm m renmen lè m pale ansanm avèk yon moun m eseye antre nan sans sa m ap di a ke l konprann mwen. Son bagay m ap gade, m ap gade. Non men frè m w ap gade mitan tèt, mitan tèt. E pa anyen monchè, gade m ap gade si w pa pran kou. Ah, frè m fè sou jwèt wi ansanm avèw. Kòm sa m ap andire a. Ou pa konnen l. Se mwen sèlman k konn kisa m ap andire. Antoulèka frè, kòm se bagay la w ye, kòm si ou pa atache avèk okenn moun, e nan lame ou ye, ou s on moun depi ou pati ou fè 4, 5 an, Ou fè 4, 5 mwa deyò, kòmsi ou viv, mwen menm m pa viv konsa paske se madanm mwen ki pa m, e m pa abitye viv lwen l. Ou konnen tou depi tout fwa ke m sòti m kite l, m ap toujou kapab jan m ye a, paske se li m te genyen, m t atache avèk li, m adapte ansanm avèk li, e li gate m. Si w wè m nan pozisyon sa, se li menm ki gate m paske l te toujou la pou mwen. E l te toujou kòmsi ap ban m de sipò lè moman sa vin fèb. Jounen jodi a, e kòmsi m santi m abandone parapò ke m sòti, m vin isit la, e kòmsi m santi m sèl. Paske l pa gen tan pou mwen, lè m ekri l, li pa vle reponn, lè m ap rele l, l ap voye apèl mwen ale. Bagay sa pa fè m plezi. Antouleka, mwen menm, m kite mesaj pou li, m ap tann retou. Men sa pou w plis panse, panse avèk timoun yo. E sa pou m te kab tande w pale plis de timoun yo e ki plis, ki gen plis priyorite. Li menm, ou wè gen fi an, lè mari l sòti, menm jou l sòti a nan aswè on nèg vin dòmi nan kay la. M pa te ankouraje w pou m di w se sa k ap rive w non. Men la, m pa kache di w, monchè, ou gen tout mwa sa yo la, Monchè gen fi a la tonton chak swa pitit mwen adye. Wap mouri nèt wi a zoklo. An m ale pase kòl sa yo mare fi sa yo nan menm mwen menm. Wap mouri nèt a zoklo. Men mwen li telefòn ap sone li pa janm pran telefòn nan misye. Wi alo bebe kòman ye cheri? Mwen anfòm wi e ou menm? Cheri sa fè lontan map rele w m pa janm tande w. Bon ou konnen lè nou tap pale yèswa ou te di m telefòn ou te dechaj, m panse gen dwa e chaj ou pa genyen. An ou te ekipe? Ah ok ok ok. Aprè sa kòman w ye menm? Bèw misye misye pran menn gade bagay misye ap pral klere la mesye ooh misye ta pral panse avèk travay li poko gen travay la misye pa konprann depi depi li pap travay li pa gen kòb poul voye bay fanm an ayiti li pa konn ki ki pwoblèm ki genyen non. Mizè m te pase mwen menm mesye lè m kite madanm mwen Ayiti yo di m madanm mwen fè sesi sela men m pa kyè kòm mwen menm sa m ye a chak mwa m gen piki m ap pran bon m konn sa m ap fè pou misye misye genlè si m pa fè sa pou misye misye ka fou pèd tèt nan men m tèt misye ka fò m fè sa kanmenm pou misye menm. Misye son nèg ki cho anpil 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 menn. Men pwoblèm nan wi, e m gentan konnen. Yo rele m an kachèt e di m pap di misye sa. Fanm nan gentan gen yon nèg k ap antre sòti nan kay la wi. M pap di non an non. M ap pale la gen moun k ap koute. Pa gen anyen k dous si misye pa kache dèyè pòt la non mezanmi. Tèt misye fin cho wi. Humm bwa mare. Kòman ou pase moman yo, kòman ou te dòmi yè swa a? Mwen byen wi cheri, mwen anfòm. Mwen lakay mwen la wi, m chita m pap fè anyen. M di banm rele w. Wi cheri. Wi. Men kisa w panse cheri si m ta di w, si m ta envite w vin lakay mwen, nou te ka fè yon ti pale. Ah cheri, silvouplè, fè sa pou mwen bebe. Tanpri. Ah. M anvi wè w, m anvi wè w anpil. Non men si wap vini map voye adrès la pou ou pa gen pwoblèm map voye adrès la pou ou epi wap vin lakay mwen wi map voye adrès la pou ou sou whatsapp epi wap annik voye nimewo kay la epi adrès la wap vini epi lè w prèske rive wap annik dim epi wi ebyen ok cheri m pral fè sa map voye adrès la pou ou wi bebe. Ebyen ok bebe map tann ou map tann ou. Dakò map fè adrès la pou ou epi lèm fin fè adrès la pou ou lè w soti wap fèm konnen si wap vini. Dakò pou m ka tann ou. Ebyen ok cheri. Jodi a, Karina vin lakay mwen. M ap pase. Avan l m al fè l al nan shopping avè m, m ba l kòb, m achte krèm ba li. Epi jodi a l ap vin lakay mwen, m pral bare tann.